A di, ou vle pou m pot fal mwen ale? Pou yo touye m. Lè yo fin touye w, sa m ap fè ak sa? Dayè m pa responsab. E kounya, sa w fè? Sa m fè? Konnen Maga konn nan kaka? W al touche? Wi! M al touche. Gen yon lòt ki parèt, m pa konn sa l ye pou li, m pa konn si se fanmi l, m pa konnen. M tande l ap di se kouzen l li ye, ki vini pou l manke m dega, m fout l yon sèl grenn souflèt, m manke rache yon dan nan bouch li. Deyò wi m di w. Kote w te pase a, ou mèt sòti la. Sa w ap fè m la Valérie? Valérie! Dayè m te deja vann li kredi, l pa t vle peye m deja, kounye a l vin di Bondye ta bon. Gade! Gade! E Pako, ou genlè, Pako, ou Pa fè m pale avè w tou non. Oh. Pa fè m met men nan kòlèt ou konnen. Ou genlè fou. Ban m pran yon kout tafya. Sa k pase, sa l genyen? Ou konn Anita ansent? Ya, Anita ansent 3 ou 4 mwa konsa. M te nan yon ti pawòl anpil avè l. E pou m te di w touye demwazèl la pou w pran mari l? E tou menm ke m te touye l, sa gade w? Ebyen pou te fè l, ou pa t bezwen vin mande konsèy. Èske sa gade w? Pou te sèlman ale rale zam ou pete tèt li pou pran nèg lan. Samy, amitye an twò près tande. Ou mèt met dlo ladan l. Li twò près. Se sa, epi m ret konsa m pa tande l, li pa rele m, m pa rele l tou. Sa l genyen menm? Dènyèman, Anita al lopital. Anita al lopital. Pale non, sa w genyen? Anita al fè kitaj. Doktè a rele m. M pase nan lopital la. Sa k esplike m la menm? Anita di Ani. Aïcha, kòman fè pawòl sa ap esplike m la? Ani mouri! Woy, se mèsi Ani pitit! Ani! Ou janm pale Ani, esplike m wi. Li renmen yon jèn nonm kounya men Ani al pèdi lavi. Ojoulejou, bagay yo te vin pi konplike pou Reji. Franchman, lavi ti bray lan te tounen yon veritab touman. Rezon paske kondisyon li t ap viv yo pa t bon menm menm menm. Answa, si w pran tan w, ou pran san w pou gade Reji, w ap wè ke Reji se sinonim de mizè, de povrete. Paske li pa t janm jwenn pèsòn pou lonje lamen ba li. E sesi, m pa kwè menm pou yon fwa, souri te arive blayi nan vizaj li. Paske Papito antanke kouzen l ki pou ta lonje lanmen ba li, pwofite de tout okazyon sa yo pou fè kòb pou mete nan pòch li e bay manti sou Reji. Èske w panse a yon peryòd de tan, Papito ap fini pa pran konsyans de eta l. Èske w panse arive yon peryòd de tan, Reji ap fè yon revolisyon? Èske w panse a yon peryòd de tan, lavi Reji ap chanje? Gen yon ti pwovèb ki di, Tout sa w fè sou tè an, se sou tè an w ap peye sa. Papito li menm, bò kote pa l, bagay yo pa t fin twò oke. Rezon an, paske gen de kòb ke ou fè nan yon kondisyon, li konn pa itil ou anyen aprè. Li konn rann ke ou esklav. Rezon an, paske ou pa ka jwi de libète w vrèman pou ka pwofite lajan sa. Depi aprè lè Gòl ak Papiyon t al bare Papito devan lakay li an, depi lè sa lespri misye pa janm anpè. Se prèske nan mawon li ye. Alafen li t al pran refij kay Valeri mennaj li, men Valeri te fout li deyò. Nan ka sa li te oblije ret an kontak ak Nadou, pi bon zanmi Valeri, yon fason aske pou Nadou te ka ede l, pou Nadou te ka konseye Valeri, pou Valeri te ka retounen ansanm avè l pou relasyon an te ka pi bèl. Ann swiv pou n wè kijan sa ap dewoule. Bonswa Papito, kòman w ye cheri? M pa janm wè w pitit, sa w regle konsa? Fou! Cheri, ah. Pou sa k ap pase m cheri, kòmsi m ta pran yon nwit, yon jou, m pa ka fouti fin esplike w sa k ap travèse m pou moman an la. Esplike m non pitit, m anvi konnen, m anvi tande, esplike m. Nadou! Ou nan de pwoblèm? Sa plis ke pwoblèm. Pitit, ou pa. Se pa ti bagay non m ap travèse la cheri. Avanse, avanse. Pitit, m si tèlman bezwen konnen kè m cho, kè m cho, esplike m. Men e pa bon nouvèl cheri. Ditou. Sa gen menm Reji? Ah ou konnen. Nou la. Yon ti mango m sot manje la wi. Men pa t gen dekwa, sa fè m pa t kite gou. Ah, men monchè, ou pa m pran lari a, m ap bat lari a, m fè dlo fè bèk kanmenm, menm se yon diri bwèt m ap pran cheri. Ki tèt yon diri gason la menm? Ou fè regle menm. M pa pase wè w lontan non apa. Monchè nou pa wè Fanfan. M ye toujou menm jan. Se ou menm ki te konn ban m bourad, m ba w, men kanmenm m pa ret konsa. Men, fò m di w sa, depi avanyè m ap domine. Sa k pase? Gon patnè wi, misye vin kote m la, misye ap pale avè m. Misye ap esplike m yon ta de choz, franchman. Pa pito pa mwen. E m te gentan wè l deja, wè la, pa gen padonab. Ban m di. Kounya, misye vin la, misye ap pale m, anpe bagay pa pito fè sou mwen, tout manti. Fanfan, imajine nonm la, èske w wè m ka al vòlè bay moun? Mezanmi, kote moun yo pa konnen podyab. Ban m. Gen non matant mwen k lòt bò. Men ou konnen m pa pale avè yo, m pa konn anyen de yo. Ou konnen matant mwen genlè rele Papito, m pa konnen se yon bagay li t ap voye pou mwen. Papito di ke se bagay afè moun m al vòlè. Yo touye m nan vòlè. Mwen fyè mwen menm wi. M se malere pou m ta gen de defo. Tou dènyèman, yon ti eleman ki te zanmi m. Men, misye te debloke m a yon sèten de 3000 goud, cheri. 3000 goud, yon bouda monnen. Wi, ti bagay. Misye kwaze avè m, misye mande m touche kòb lan, m di l m poko genyen l pou m peye l. Kareman, nan pale anpil bagay, pale lèd, misye tire kou sou mwen, misye ban m 3 kalòt pou 3000 goud. Pou 3000 goud lan, li oblije leve men nan vizaj ou pou sa. Sa poko anyen, sa poko anyen, ban m di w. Sa k touye m nan ankò, se yon nèg m te konn livre m tout afè m, kle m, tout bagay mwen nèt nan men l. Pa gen zanmi non, bò kot lajan, pa gen zanmi non. Ban m, sa poko anyen. Sa k ap touye m plis lan, lè m rive anba lakay mwen, m ap kouri paske m pa abitye avèk jan de bagay sa paske lè misye fè m derespektan l ban m kalòt lan, mwen menm, kòm e gason m ye pou m fè defans mwen, te gon bout bwa la, m rale l pou m sèvi misye yon bagay. Gon ti lepè ki vini, pa konnen, ti lepè a bay 3000 goud lan pou misye. Men remò pran m, paske m pran kou, e ti lepè a peye dèt la, m fon kout bwa, youn nan yo tonbe. M tou pete kouri. Ou pa konn kiyès, se pa ti lepè a ki te rann ou sèvis la, lè konsa ou pa konnen se pa li menm ki pran tout bagay. M pa ka touche li. Kite lòt vakabon an ki te pran l. M t ap touye misye tou frèt, ti grangou an, m t ap touye l frèt. Li t ap kite sosis ken. Men m pa kwè misye t ap pran bagay, men m pa konn ki, m pa konnen kiyès li pran nan yo cheri. Sa ki mal la, lè m kouri sou tèt, m pa abitye a presyon sa pou m rive lakay mwen cheri. Rive m rive m jwenn devan baryè m nan, de gwo kòlèt ki kanpe k ap tann, genlè k ap tann mwen. Lè. Lè konsa w pa konn sa k anba men yo non pitit. Yo te gen dwa gen zam yo tou tire w wi. Se mwen k pral di w. Jan avanse kanpe la. Kèl cho pitit, bagay sa se yon istwa. Hoo! Lè m avanse m di ay gason m ye m pa ka fè lach, gason pa konn nan afè kapon. Lè m fon ti apwoche kiyès mwen wè? Se yon ti eleman k rele Papiyon, misye te nan yon diskisyon avè m yon lè, m te fout misye yon do men. E misye ki devan baryè lakay mwen, malfektè fini! Se konsa e poud li vin simen pou ou, ti Papiyon. Ah! Sa k touye m lan, misye ansanm avèk yon ti eleman ki rele Gòltenbè cheri. Ou wè nèg sa? Nèg sa s on nèg, jan w tande non an site an, se konsa l ye. De gang, de move moun, de san fanmi, yo vin tann kou sou ou. Papito di o m gen madanm, mwen gen pitit. O m lage yo, epi m al manyen afè moun yo touye m nan vòlè. Kounya la, se, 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 se li menm ki pral kòmsi pran swen madanm mwen a pitit mwen. Papito, si m ka la epi Papito ap bay manti sa sou mwen, franchman, misye pa moun. E Bondye ap fè m jwenn jistis mwen. Men, daprè sa m analize, wè patnè sa, misye genlè yon bad boy misye ye. Misye genlè gen manch, manch nan. Akoz se nan patnè ki te byen kote pa? Wi. Ase misye sèmante sou vi l. Misye di l ap jwenn avèk e Papito. Li di konsa èvè jan baz. L ap rive sou Papito. Li di konsa bagay sa yo si Papito pa chwazi ede m, lè l ap tou retire Papito sou tè sa. M ap kontan wi frè. M ap kontan si Papito pa mouri non menn. Bon okontrè l t ap pi bon toujou. Hein Papito vye moun li ye yon vye chyen tankou Papito konsa menn se menm se ta lage l atè la on kòm ye kounye a fanmi yo tap chache konn kote yo jwenn ou pou ba yo te ka bagay paske nou nan lari a la nou jwenn dlo a nou jwenn ti bagay la se nenpòt sa nou jwenn nan nou pataje l ansanm e nou fè dè sakrifis hein avan la wè jodha nan ap dechire w la si m pa gentan parèt la epi m te leve detwa bagay nan mache a m distribiye detwa chodyè ou pa tap jwenn anyen pou n ba dam nan li tap manje w. Hein ou fè nèg konsa menm epi yo tire misye yo retirel ankò epi yo tiye zonbi misye ankò misye pa si wap viv toujou sou moun misye pa moun oh. Fanfan, m ka konprann Papito fè m mal. E se si Papito pa fè m mal. M te ka di tout sa k fèt se volonte Bondye. Papito pa fè m anyen ki mal. Sèlman, m nan yon pozisyon ke m pa kapab ede tèt mwen, e li menm li pa fè okenn sakrifis petèt pou l ta soutni m, pou l ta ban m. Men Papito se sann ke li ye. Bon, misye pa moun. Si misye te son, ou raple w lè m te rele misye nou di w malè k te pase a, ou te jan misye te resevwa m? Ou pran nèg sa se pou san w toujou e fre w toujou? Okontrè brother si w te gen bagay nan men w, se nou menm ki t ap met ansanm nou kill misye wi. Wè! Papito wi! Vye nèg a bab kannèl sa wi. Fanfan, ban m di w. Si m ka la jounen jodi an toujou cheri, Se gras Bondye. Ou konn sa pi mal lan, ou wè Gòltenbè sa w tande a, s on nèg, misye menm gen zam. Ah! Depi nèg la gang li pa ka pa gen zam. Misye gen zam menm. Sa k touye m nan, m gen enpresyon lè misye vin devan lakay lan, se yon afè kòb, yon kòb yo te transfere pou mwen, yon matant mwen voye pou mwen pou m ka jere afè biznis mwen, bagay sa yo. Nan moman an misye te la. Misye genlè vin fè konplo ak tout ti malfektè, bouda chire, ti chapo pay lan. Devan lakay ou genlè pou yo ka pran kòb la. Dèyè kòb la wi yo vini pitit. Pito yo te pran kòb la yo pa tiye w. E move moun sa yo ou pa konn sa k anba men yo. Bon chans pou mwen, m pa pot tèt mwen ale. Lè m kouri, m di ah fò m jwenn yon kote pou m al pran refij mwen, pou m al bay mwen. Kay kiyès m ale cheri? M kouri tou pye m manke kase. Kay Valérie m al ateri. Valérie mennaj mwen cheri. M panse m fin bon. Valérie ban m dènye kout zèl 4 la. Pow! Oh! Sa vle di Valérie menm se menm moun avèk vye moun sa yo ki vin devan lakay ou a? Li aji menm jan avè yo? Wè, ou se moun pa m wi cheri. Lè m di w se pa ti bagay piti non k gen la. Hey, malo menm. Kiyès wap rele la menm? Ou fout wè nou 2 ak kanpe la wap vin di kiyès map rele, ou menm map rele? Hey, Pako, jous ou menm tou, janm wè la la, dèyè fanm ou ye la? Hey, bon. Ay pawòl paw la? Antoulèka mwen m pa vin sou tout bagay sa la man. Just m wap vin la, epi w nan sans mwen, epi m rele w pou m di w ke ou se madanm mwen jodi an. Ou serye? Blag. Ren yo k sou yo, ou dèyè fanm avè yo? Dan w tou jòn. Menm sant bouch ou non m pa ka pran, chak sa w di la m prèske tonbe, ou tou santi fò sou moun, ou tou santi flaman. Ou vin kanpe moun sou wout yo. Talè, banm di w yon bagay. M rele w, m pa t rele w pou tout detay sa yo. Se jis ke m rele w pou yon bagay, m di w li, m tande bagay sisi, bagay drama, w ap chache lòt bagay, w ap vin sou yon pakèt kaka. Tankou nou menm, jèn fi, menm, m ap pale avè w menm. M tou pran pretèks lan sou tout lòt, paske m konnen konsa nou ye. Nou plis kòmsi renmen lè yon moun kòmsi ap gaspiye nou, yon moun ap ba nou bèl pawòl, hein. Nou plis renmen kòmsi mache foubi anba tout jenn gason. Tout anba tab. Konn sa m di w lan menm. Ou renmen al anba limyè. Se pa sa nou renmen? Pako. Yon fanm tankou m ou kanpe m sou mwen pou se tenten sa wap vin di m gade m byen. Humm gade m byen. Ou genlè pa wè nan zye w, netwaye zye w. Madam lanmèd, m pa mande w pou tout bagay sa. M di w sa ankò. Eeyy bon. Depi aprè rezilta yo fin tonbe an, Didi pa janm sispann panse. Tèlman l ap domine paske selon rezilta yo, se li menm ki koz ke pa ka gen timoun nan fwaye a. E se si madanm Didi swaf yon timoun. Ann swiv pou n wè kijan konpòteman yo chanje nan fwaye a. Poko, poko, wè, wè, m pral kite w ale wi. Kote m pral la? Paske m gentan wè ou pa ban m gou ankò, ou pa ban m valè pou m pale avè w. Ou gentan tou demoutre m kisa w ye. Ou se yon moun k ap mache kouche, konprann, sa gentan make sou ou. Lè w t ap vini an, m pa t remake sa. Men kounye a jan w ap pale a, m vin santi tout sa yo de ou. E jan m wè w ap pale, w ap avanse anba m nan la, w ap di ke m sanble yon ranyon sesi sela. Dyòl ou gentan ap dekontwole m paske dyòl ou gen sant ti bèf. Ou wè sa m di w lan? Si ke ou te konn valè lè yon moun di li renmen w, li vle fè yon bagay serye avè w, ou t ap gade sa gwo. Olye ke w ap mache kouche anba tout jenn gason, epi lè yon timoun kole nan fant mouda w, ou pa konn mèt li. Epi an palan de sa, ou wè jan ke w ap fè a, ou konn bèl ti bout fanm gra wi. Ebyen sa gen pou l rive w tou. Nan mache konte nèg, m pa konn sa w ye, si se Ronaldo w ye, nan mache konte nèg, sa gen pou l rive w tou. Yon timoun ap kole nan mouda w, menm jan ke wè yon timoun kole nan mouda l, li pa konn mèt li an, kaka voye sou li al mouri nan lopital lan, kaka gen pou l voye sou w konsa. Tande, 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 an palan de kiyès? Ou pa gen GPS? Oh! Ti bout fanm gra. An palan de kiyès k ap pale la? Pa di m se Ani. Se vre ti bout fanm gra kout. Li mouri nan lopital? M pa kwè. Oh Bondye, kè sa m ta fè la? Kèt. E, tande non, si tout fwa ke w anvi ban m vye kraze a, w a fè m konnen, tande, w a tounen sou pye m. Oh, kèt. Ah, bon, m kite l. Kèt, m genlè pral rele Samy pou m konnen. Oubyen m pral lakay Samy an. Genlè e sa pou m fè wi, paske jan l tire parabòl lan la, se Annie. E sa m sur, ban m ale. Kèt, ban m al kay Samy an.